sispann di depi m senatè an, chak jou, anplis de Ayisyen an, senatè a mwen wont. Mwen wont nan peyi an, paske tout tan genyen de pwoblèm ki pa kapab rezoud. Absoli, pwoblèm moun pa gen kay, epi pwoblèm ti sa moun genyen an, dife ap detwi l. An nou pale trè senpleman. Gen moun ki responsab sekirite peyi a. Moun ki responsab sekirite peyi a, se premye minis, se minis defans e sekirite nasyonal, sekretè deta, se chèf lapolis. Kòman pou yon peyi twouve ke genyen 2 gwo dife konsa? Li evidan, kèlkeswa koz lan, ke se neglijans, gen anpil moun ki konn di neglijans lan, ke se kriminèl, e kèlkeswa moun ki kriminèl la k mete dife an, gwoup ki kriminèl la k mete dife an, e premye minis, e direktè polis nasyonal, sekretè deta e sekirite nasyonal, pa kapab pa genyen eksplikasyon, pa kapab pa t kapab anpeche ke sa fèt. Piske yo pa kapab pwoteje peyi a, piske tout moun sa yo k la, yo lage de men balan, donk yo pa gen moun k ap pwoteje yo. Mwen menm, s'il ne s'agissait que de moi seul en tant que sénateur, m t ap egzije ke tout moun sa yo bay demisyon yo. Kòman w konprann sa nan mwen ke yon semèn ke 2 dife anba lavil la? Kòman w konprann sa? Ebyen, dabò paske oubyen se anpil neglijans, oubyen se kriminèl. Dans les deux cas, ki jan m konprann ou di m, dans les deux cas, gen moun ki la pou ki te anpeche sa fèt. Lè moun ki te la pou anpeche sa fèt, yo pa fè travay yo nan pwen sa a, e te genyen 10 lòt ki te fèt deja, te gen 15 lòt ki te fèt deja, se demisyon yo pou yo bay. Lè yo pa bay demisyon yo, si Sena a serye, mwen menm se pozisyon pa mwen, se pou nou ranvwaye tout moun ki responsab sekirite peyi a. Answit, lè yo fin revoke moun ki responsab sekirite peyi a, yo fin revoke yo, yo ranplase yo, sa ki ranplase yo, fò yo jwenn ki moun ki mete dife a. Fò yo jwenn kòman dife an fè pran. E answit pou yo pran dè mezi pou sa pa janm fèt ankò nan peyi an. Pawòl se neglijans oubyen kriminèl vin mete lavi e byen moun pa an danje, men fini avèk vi moun se inakseptab. Ki pral pozisyon Sena a kòm senatè pa rapò avèk ansanm de ensidan sa? Mwen konn pozisyon pa m nan. Kisa pozisyon pa w la ye? Se pou yo revoke tout moun ki responsab sekirite peyi a. Aktyèlman la a, kounya la a, se pou yo revoke moun ki la pou revoke yo a. Sena a, pa egzanp, mwen menm, mwen t ap vote, m ap vote pou ke yo revoke yo. Mentnan, lòt kolèg yo, m pa konn ki pozisyon y ap genyen. Revokasyon sèt, men kounye a ou menm, kòman nou pral eseye a ranplase sa? Men kòman se gen moun ki espesyalis nan peyi an ki la pou bay sekirite, yo peye yo pou sa. Gen moun ki la pou fè previzyon, gen moun ki la pou enstale ponpye. Toujou ta dwe gen yon ponpye an pèmanans nan chak gwo kominote sa yo, nan gwo mache yo, pou ke nou pa genyen pwoblèm sa ankò. Si pou bagay sa pa janm fèt ankò nan peyi Dayiti. Mèsi anpil, senatè. Kote nou. Solidarite a kòlèg nou majistra Youri Chevry ki te rele nou 5 minit aprè ke nou te gentan sou lè lye. Paske nou konnen Kafou gen yon sèvis ponpye plizoumwen operasyonèl. Nou gen yon karantèn de jèn ki sètifye entènasyonalman, gen fòmasyon adekwat epi 2 kamyon ponpye. Nou te vin la pote sipò a majistra a e gade kisa nou ka fè pou nou sove jisteman sa k ka sove. Nou byen kontan nan operasyon an, se youn nan grann satisfaksyon. Lè m ap etenn dife a kòm SP, m te gen ponpye m sou mwen, m sot ba li a yon lòt moun ki pa t genyen rad sou li. Se evite nou evite depo sa pran dife. Premye rezilta. Dezyèm grann satisfaksyon se ke nou evite ke dwàn nan pa pran dife. Lè n te parèt la, nou wè dife ap monte la, machann yo ap kriye ap woule atè. Dlo t ap sot nan je nou, m te di ke, a mesye peyi a fini, moun sa yo fini nèt. Efektivman, majistra Jeudi voye kamyon pou nou, e avèk sapè ponpye meri Kafou ki t ap manipile yo, e nou li voye, nou gen yon ventèn de kamyon ki gen dlo, tankè dlo nou itilize yo avèk ponpye lavil yo, yo pa gen ponpye ki disponib, men yo menm kòm resous imèn yo te la, nou arive fè 2 gwo bagay mesye dam, m panse se byen premye bagay la, se evite gwo depo sa wè machann yo ap retire tout rad yo la, tout afè yo la, li pa gentan boule, dife a te gentan rive sou li, nou etenn li lòt bò a. E dezyèm bagay, nou izole dife a sou dwòn nan, paske tout direksyon jeneral la te prèske fin boule nèt, ebyen se nou pran lodè a, nou kraze yon trou avèk delege a, efektivman, nou antre anndan l e nou etenn dife a, Dife a sou kontwòl kounye a. Alò, jan mache yo konstwi, pa gen ase despas pou an ponpye rantre, yo kritike sa anpil nan jan de sitiyasyon sa yo. Dabò, kesyon ponpye se prevansyon. Prevansyon an l ap fèt non sèlman sou sansibilizasyon, fòmasyon, edikasyon, men tou sou konstriksyon. Fò mete aksesibilite a kamyon yo. Si te gen aksesibilite, lè m deplase la, m vini ak kamyon m yo, m t ap rete etenn majorite dife a la. Grann pati dife a t ap rete etenn. Pa gen aksè, nou oblije kounye a la se aloden n ap kraze, n ap brize. Donk, Leta gen responsablite jodi a, se konstwi pou gen aksè ponpye. Pa gen okenn kote nan peyi a, mesye, ki konstwi kote ou wè gen aksè pou ponpye. Lè ou rive aletranje, 4, 5 konstriksyon, ou wè gon kote pou ponpye rantre. Menm nan do kay la, ponpye gen aksè. Nou menm, men kòmsi m ta di w, nou pa metrize anyen. Nou, se kòm ta di w, nou vire do bay lasyans. E jodi a, men sa k ap rive. Mwen, m pa gen pou m di orijin dife, pa wòl mwen, gen envestigasyon pou fèt o nivo de lapolis, lajistis. Men sof ke m panse jodi a, se yon obligasyon ke nou deklare ijans nasyonal kesyon ponpye an Ayiti. Jodi a, fòk meri Kafou, meri Petyonvil, meri Pòtoprens, meri Kwadèboukè, meri Site Solèy, meri Taba, meri Petyonvil, ebyen gen ponpye yo. Si yon dife ap pran jodi a, mesye dam Jeremi, pa gen ponpye Jeremi non, pa gen ponpye Okay non, pa gen ponpye Jakmèl non. Si pandan m ap pale avè w la, kamyon pa m yo la k ap fè operasyon Pòtoprens lan la a, si Kafou gon dife, sa mwen oblije kite m al Kafou wi mesye dam. Si Petyonvil gon dife kounye a la a, yo oblije kite operasyon a Petyonvil tou wi. Èske yon peyi kapab jere konsa? Men majistra nou wè depi yon dife pran nou wè se Kafou, se Dèlma yo rele. Èske se paske se nou menm ki gen plis posibilite? Bon, efektivman, Kafou jodi a devlope yon ekspètiz an sapè ponpye, an kòmsi kont risk e dezas. Depi 2010, nou gen ponpye, majistra jodi, se premye operasyon nou fè avèk ponpye majistra jodi a. Se nan se nan dife mache an fè la, se te ponpye Kafou yo ki t al pran, li poko genyen kò a ki enstitiye antan ke tèl. Men depi 8 an nou menm, nou gen ponpye Kafou, e m te di ke m te gen yon rèv, se fè de Kafou le premier centre opérationnel en matière d'incendie et de secours de la République. Se sa k fè nan tout koperasyon nou fè aletranje, o nivo Matinik, o nivo Kanada, o nivo Kiba, nou fè l sou risk majè, sètadi ensandi, tranbleman de tè, katastwòf natirèl, paske nou panse ke yon majistra genyen 3 sèvis ke l pa ka kite nan men moun. Se sèvis ponpye l, sèvis pwoteksyon sivil li avèk sèvis vwari l. La ou itil, paske si pa t gen ponpye Kafou jodi a, nou fè 33 entèvansyon nan yon mwa. De Leyogàn a Kwadèboukè, 33 entèvansyon nou fè nan yon mwa. Paralèlman, ti mesye yo pa menm genyen kontra leta, yo pa menm ap touche, menm se volontè yo depi 8 an, se lameri ki ba yo ti sibvansyon. Donk m panse jodi a se pa lè pou nou fè politik, se pou nou fè syans, pou nou di definitivman nan bidjè rektifikatif la fòk gen leta mwayen pou ponpye operasyonèl. Fò nou gade jodi a èske ponpye ap sou kont lapolis oubyen èske l ap sou kont meri ke l ap adap, l ap konstwi yon seri de sitèn, yon seri de kamyon ponpye la ki adapte a reyalite peyi a. Mwen panse se yon trè bòn ide. Dife pran la, ou pa jwenn yon ponpye, ou pa jwenn okenn enstans la pou gentan tiye yon dife la. Bral la gentan boule, l ap pwopaje. Kote kot leta peyi a ki tou kole yon dwòn? Sa sa vle di? Ou pa ta swete prezans majistra yo sèlman lè gen dife, se sa? Lè yo pral fè pou nou. Kisa yo pral fè? Se yo ki met dife ankò. Chak. Avan yè gen konsa, m gen m pa vin nan mache a ankò. M te tan sekirite konsa. M pa vin nan mache a. Avan yè. Mache enpòtan, m ap vann. M gen m pa vin nan mache an sekirite. Ki di m pa vin nan mache a. Li di w pa vin anyen? Ya. Li menm di w sa? Ya, an sekirite konsa. Lè m di kòman, li di konsa. Lè m di kòman, li di konsa, m pa konnen. Lè m pale avè l, li di konsa, se pa pou sa mwen ye. Aprè mache, aprè dife a fini la, m kwè gen enstans k ap antre anndan la, k ap vin kon fè konsta pou yo wè ki kote nou te ye anndan la, nou menm nan ral soulye a, nan ki eta nou te ye. Nou anndan yon ral tòl. Ki te yon depo Ipolit te fè kite, èske w konprann kounye a yo vini yo vin pran yon lòt inisyativ yo koule dal sou tèt nou. Alò si mache a te pran dife la, se te pandan mache a t ap fonksyone pa t ap gen machann ki t ap viv. Ò anndan gen 884 tab kounye a l tounen 884 chòp. Èske w konprann sa m vle di w la? Yo vann yo leta, lè nou di nou nou dwe fè yon manifestasyon la nou te di nou pral nan laprès. Gen yo di nou konsa nou pa bezwen ale laprès se konnen deja. Nou te pran lè di yo pap okipe nou yo konnen deja. Poukisa k fè yo di nou konnen deja paske gen anpil laprès nan peyi a yo fout kowonpi. Wi yo fout kowonpi. Yo fout kowonpi paske lè pèp la vrèman gon pwoblèm yo rele yo pa pran sa a kè. Yo pa fout pran sa a kè. Ok mèsi anpil. E ou menm machann sa w Si jounalis vre t ap ede pèp nan peyi a gen anpil bagay ki pa t ap rive nan peyi a. Si jounalis la t yon enstans. ki nou sanse defansè pèp ki sot nan zantray pèp, gen anpil bagay ki pa t ap rive nan peyi a. Paske wi. Pa bliye, jounalis sa se de zye pèp la li ye. De zye pèp, de zye pèp. Fè moun konnen. Mwen m wè mwen m p ap pale. Sa m fin di a m di mesye m p ap pale plis. M p ap pale plis. M p ap pale plis. Lè pou nou te fè manifestasyon la pou nou te di konsa mache a p ap konstwi la, ral la p ap konstwi. Paske p ap gen kote vre pou yo fè chòp y ap ban nou an. Lè nou pou nou kanpe la, nou pran pil machann t al la, yo di nou pa bezwen al nan laprès. Nou pa bezwen ale yo deja konnen deja. Men poukisa nou pa t ale nou menm? Yo pa t ap vini. Yo pa t ale non. Nou t ale, kisa yo te di nou? Kisa yo te di nou pa bezwen ale? Imajine w, lè n ap gade mezanmi, sèl mache sa k egziste nan peyi Dayiti. E lemond antye konnen mache Ipolit. Lemond antye konn mache Ipolit. Lemond antye konn lè jou te gen 20 konbe kote se li k ede pèp, se mache Ipolit k ap ede pèp. Peyi a mizè k gen nan peyi pa gen travay, tout moun pran lachin pou yo. Tout moun pran chili pou yo, eskize m. Yo pran chili pou yo, sa k fè sa pa gen, pa gen. Nou menm la machann la, nou nan pwoblèm la paske twòp moun pati. Twòp jèn yo pati, yo ale, yo va chache madanm yo, yo va chache pitit yo, yo va chache mari yo, yo va chache manman yo. Men si manman pa ka travay, yo pran l. La nou vin deja, nou vin nan pwoblèm, nou pa ka vann. Paske twòp moun kite peyi a. Men fò moun yo fon jan mezanmi. Fò moun yo fon jan, fò dirijan yo fon jan kreye mezanmi. Mete ak sektè prive gran nèg yo pou ede malere. Nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò mezanmi. Nou pa kapab ankò. Mezanmi fon jan pou nou. M swete aprè dife a, se pou jounalis vini, e pou televizyon vini, pou nou vin pou n al fè konsta rèl la. Pou wè jodi a la nou la nou menm jounalis, si se yè demen lendi a, vè lè inè, vè lè dezè, vè lè dizè, ki valè kò nou t ap soti avè yo anndan. M ta swete nou vini. M ta swete nou vini. Donk, ki responsab operasyon an. Wi. Kòman sitiyasyon an te ye pou ou? Bon, sitiyasyon an pa t, se yon bagay ki te vrèman kawotik, men finalman nou rive nan pwen kote pou nou mete tout bagay nan lòd yo. Ponpye sa, ki bò l sòti? Ponpye Kafou. Men di nou non, kòman sitiyasyon an ye pou nou nan kokennchenn dife sa ki te pran la? Paske plizyè ponpye parèt, sanble-t-il nou parèt pi operasyonèl ke tout rès yo. Bon, de tout fason ou konnen, kòm abitid se konsa l toujou ye, ponpye Kafou toujou pi operasyonèl nan tout kèlkeswa andwa, kèlkeswa sitiyasyon yo rele nou an, se ponpye Kafou. Men ponpye Kafou toujou disponib e toujou prezan nan tout katastwòf k ap fèt nan peyi a. Men finalman nou rive gen kontwòl dife a? Wi, jiskaprezan nou gen kontwòl dife a. Si w ta gen yon mo pi presi ou ta ka di, se kisa l t ap ye? Mo pi presi m te kapab di, m ap di pou otorite yo voye zye plis sou ponpye Kafou paske se nou menm ki operasyonèl nan lwès la, pou tout lwès la. N ap mande plis ekipman paske machin nou yo aktyèlman, nou gen majistra jij de dwa ki fè demach 2 kamyon jiskaprezan l poko ka rantre. Men kounya la nou gen 2 kamyon disponib k ap bay sèvis. M panse kamyon sa yo kòmanse trè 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 epize. N ap mande otorite yo pou yo voye plis zye sou nou, nou menm ponpye Kafou. Dakò, mèsi. Anndan peyi sa a, n ap di prezidan Jovenel, se pa sèl depite senatè. Se wonn sant lan. Tout jwè, tout ekip, tout kategori vle jwe sou li. Radio Télé Ginen respekte règ jwèt la. Li pa atakan, li pa ka bay gòl pou ou. Ta kite mete Jovenel prezidan nan kondisyon yo vle mete l la, nou ta prefere kraze peyi a nèt. Premye fevriye 1802, lè Leclerc rive Okap, li di Christophe pou l ba l vil la nan 24 è. Christophe di misye tonnè kraze m. Sèl jan pou m ba w vil la, fò m redui vil la an sann. E menm sou sann yo m ap konbat ou. Sa vle di kisa? Ou konn sa k pase? Sèl jan pou yo ta mete Jovenel prezidan ann Ayiti, se lè nou ta fin redui peyi an sann, e sou sann nan n ap konbat. Paske nou p ap aksepte yo vyole konstitisyon an, nou p ap aksepte yo pran nou pou yon bann enbesil, yon bann vwayou, yon bann moun ki pa konprann anyen, pou yo konprann peyi a se pou yo, peyi a gen mèt. M pap sispann di depi m senatè an chak jou anplis de ayisyen an senatè a mwen wont mwen wont nan peyi an paske tout tan genyen de pwoblèm ki pa kapab rezoud absoli pwoblèm moun pa gen kay epi pwoblèm ti sa moun genyen an dife ap detwi l an nou pale trè senpleman gen moun ki responsab sekirite peyi a moun ki responsab sekirite peyi a se premye minis se minis defans e sekirite nasyonal, sekretè deta, se chèf lapolis. Kòman pou yon peyi twouve ke genyen 2 gwo dife konsa, li evidan, kèlkeswa koz lan, ke se neglijans, gen anpil moun ki konn di neglijans lan, ke se kriminèl e kèlkeswa moun ki kriminèl la k mete dife an, gwoup ki kriminèl la k mete dife an, premye minis, direktè polis nasyonal, sekretè deta sekirite nasyonal pa kapab pa genyen eksplikasyon, pa kapab pa t kapab anpeche ke sa fèt. Piske yo pa kapab pwoteje peyi a, piske tout moun sa yo k la, yo lage de men balan, donk yo pa gen moun k ap pwoteje yo. Mwen menm, s'il ne s'agissait que de moi seul en tant que sénateur, m t ap egzije ke tout moun sa yo bay demisyon yo. Kòman w konprann sa nan mwen ke yon semèn ke 2 dife anba lavil la? Kòman w konprann sa? Dabò paske oubyen se anpil neglijans, oubyen se kriminèl. Dans les deux cas, kijan m konprann ou di m, dans les deux cas, gen moun ki la pou ki te anpeche sa fèt. Lè moun ki te la pou anpeche sa fèt, yo pa fè travay yo nan pwen sa a, e te genyen 10 lòt ki te fèt deja, te gen 15 lòt ki te fèt deja, se demisyon yo pou yo bay. Lè yo pa bay demisyon yo, si Sena a serye, mwen menm se pozisyon pa mwen, se pou nou ranvwaye tout moun ki responsab sekirite peyi a. Answit, answit, lè yo fin revoke moun ki responsab sekirite peyi a, yo fin revoke yo, yo ranplase yo, sa ki ranplase yo, fò yo jwenn ki moun ki dife, ki mete dife a. Fò yo jwenn, fò yo jwenn kòman dife an fè pran. E answit pou yo pran dè mezi pou sa pa janm fèt ankò nan peyi an. Pawòl se neglijans oubyen kriminèl vin mete lavi e byen moun pa an danje, men fini avèk vi moun se inakseptab. Ki pral pozisyon Sena a kòm senatè pa rapò avèk ansanm de ensidan sa? Mwen konn pozisyon pa m nan. Kisa pozisyon pa w la ye? Se pou yo revoke tout moun ki responsab sekirite peyi a. Aktyèlman la a, kounya la a, se pou yo revoke moun ki la pou revoke yo a. Sena a pa egzanp, mwen menm, mwen t ap vote, m ap vote pou ke yo revoke yo. Mentnan, lòt kolèg yo, m pa konn ki pozisyon y ap genyen. Revokasyon sèt, men kounye a ou menm kòman nou pral eseye a ranplase sa? Men kòman se gen moun ki espesyalis nan peyi an ki la pou bay sekirite, yo peye yo pou sa. Gen moun ki la pou fè previzyon, gen moun ki la pou enstale ponpye. Toujou ta dwe gen yon ponpye an pèmanans nan chak gwo kominote sa yo, nan gwo mache yo, pou ke nou pa genyen pwoblèm sa ankò. Si pou bagay sa pa janm fèt ankò nan peyi Dayiti. Mèsi anpil senatè. Kote nou. Solidarite a kòlèg nou majistra Youri Chevry ki te rele nou 5 minit aprè ke nou te gentan sou lè lye. Paske nou konnen Kafou gen yon sèvis nou te plizoumwen operasyonèl. Nou gen yon karantèn de jèn ki sètifye entènasyonalman, gen fòmasyon adekwat epi 2 kamyon ponpye. Nou te vin la pote sipò a majistra a e gade kisa nou ka fè pou nou sove jisteman sa k ka sove. Nou byen kontan nan operasyon an, se youn nan grann satisfaksyon. Lè m ap etenn dife a kòm SP, m te gen ponpye m sou mwen, m sot ba li a yon lòt moun ki pa t genyen rad sou li. Se evite nou evite depo sa pran dife. Premye rezilta. Dezyèm grann satisfaksyon se ke nou evite ke dwàn nan pa pran dife. Lè n te parèt la, nou wè dife ap monte la, machann yo ap kriye ap woule atè. Dlo t ap sot nan je nou, m te di ke, a mesye peyi a fini, moun sa yo fini nèt. Efektivman, majistra jedi voye kamyon pou nou, e avèk sapè ponpye meri Kafou ki t ap manipile yo, nou li voye. Nou gen yon ventèn de kamyon ki gen dlo, tankè dlo nou itilize yo avèk ponpye lavil yo. Yo pa gen twòp ponpye ki disponib, men yo menm kòm resous imèn yo te la. Nou arive fè 2 gwo bagay mesye dam, m panse se byen premye bagay la, se evite gwo depo sa machann yo ap retire tout rad yo la, tout afè yo la, li pa gentan boule, dife a te gentan rive sou li, nou etenn li lòt bò a. E dezyèm bagay, nou izole dife a sou dwòn nan, paske tout Direksyon jeneral la te prèske fin boule nèt, ebyen se nou pran lodè a, nou kraze yon twou avèk delege a, efektivman nou antre anndan l e nou etenn dife a, dife a sou kontwòl kounye a. Alò, jan mache yo konstwi, pa gen ase despas pou ponpye rantre, yo kritike sa anpil nan jan de sitiyasyon sa yo. Dabò, kesyon ponpye se prevansyon. Prevansyon an l ap fèt non sèlman sou sansibilizasyon, fòmasyon, edikasyon, men tou sou konstriksyon. Fò mete aksesibilite a kamyon yo. Si te gen aksesibilite, lè m deplase la, m vini ak kamyon m yo, m t ap gentan etenn majorite dife a la. Grann pati dife a t ap gentan etenn. Pa gen aksè, nou oblije kounye a la se alodè n ap kraze, n ap brize. Donk, Leta gen responsablite jodi a, se konstwi pou gen aksè ponpye. Pa gen okenn kote nan peyi a, mesye, ki konstwi kote ou wè gen aksè pou ponpye. Lè ou rive aletranje, 4, 5 konstriksyon, ou wè gon kote pou ponpye antre. Menm nan do kay la, ponpye gen aksè. Nou menm, men kòmsi m ta di w, nou pa metrize anyen. Nou, se kòm ta di w, nou vire do bay lasyans. E jodi a, men sa k ap rive. Mwen, m pa gen pou m di orijin dife, pa wòl mwen, gen envestigasyon pou fèt o nivo de lapolis, lajistis. Men sof ke m panse jodi a, se yon obligasyon ke nou deklare ijans nasyonal kesyon ponpye an Ayiti. Jodi a, fòk meri Kafou, meri Petyonvil, meri Pòtoprens, meri Kwadèboukè, meri Site Solèy, meri Taba, meri Petyonvil, ebyen gen ponpye yo. Si yon dife ap pran jodi a, mesye dam Jeremi, pa gen ponpye Jeremi non, pa gen ponpye Okay non, pa gen ponpye Jakmèl non. Si pandan m ap pale avè w la, kamyon pa nou la k ap fè operasyon Pòtoprens lan la a, si Kafou pran dife, sa mwen oblije kite m al Kafou wi mesye dam. Si Petyonvil pran dife kounye a la a, yo oblije kite operasyon a Petyonvil tou wi. Èske yon peyi kapab jere konsa? Men majistra nou wè depi yon dife pran nou wè se Kafou, se Dèlma yo rele. Èske se paske se nou menm ki gen plis posibilite? Bon, efektivman, Kafou jodi a devlope yon ekspètiz an sapè ponpye, an kòmsi kont risk e dezas. Depi 2010, nou gen ponpye majistra jodi. Se premye operasyon nou fè avèk ponpye majistra jodi a. Se nan dife mache an fè la, se te ponpye Kafou yo ki t al pran, li poko genyen kò a ki enstitiye antan ke tèl. Men depi 8 an nou menm, nou gen ponpye Kafou, e m te di ke m te gen yon rèv, se fè de Kafou le premier centre opérationnel en matière d'incendie et de secours de la République. Se sa k fè nan tout koperasyon nou fè aletranje, o nivo Matinik, o nivo Kanada, o nivo Kiba, nou fè l sou risk majè, sètadi ensandi, tranbleman de tè, katastwòf natirèl, paske nou panse ke yon majistra genyen 3 sèvis ke l pa ka kite nan men moun. Se sèvis ponpye l, sèvis pwoteksyon sivil li avèk sèvis vwari l. La ou itil, paske si pa t gen ponpye Kafou jodi a, nou fè 33 entèvansyon nan yon mwa. De Leyogàn a Kwadèboukè, 33 entèvansyon nou fè nan yon mwa. Paralèlman, ti mesye yo pa menm gen kontra leta, yo pa menm ap touche, menm se volontè yo depi 8 an, se lameri ki ba yo ti sibvansyon. Donk m panse jodi a se pa lè pou nou fè politik, se pou nou fè syans, pou nou di definitivman nan bidjè rektifikatif la fòk gen leta mwayen pou ponpye operasyonèl. Fò nou gade jodi a èske ponpye ap sou kont lapolis oubyen èske l ap sou kont meri ke l ap adapte, l ap konstwi yon seri de sitèn, yon seri de kamyon ponpye la ki adapte a reyalite peyi a. Mwen panse se yon trè bòn ide. Dife pran la, ou pa jwenn yon ponpye, ou pa jwenn okenn enstans la pou gentan tiye yon dife la. Bral la gentan boule, l ap pwopaje. Kote kot leta peyi a ale ki tou kole yon dwòn? Sa sa vle di? Ou pa ta swete prezans majistra yo sèlman lè gen dife, se sa? Lè yo pral fè pou nou. Kisa yo pral fè? Se yo ki met dife ankò. Chak. Avan yo gen konsa, m gen m pa vin nan mache a ankò. M te tan sekirite konsa. M pa vin nan mache a. Avan yè. Mache enpòtan, m ap vann. M gen m pa vin nan mache an sekirite. Ki di m pa vin nan mache a. Li di w pa vin anyen? Ya. Li menm di w sa? Ya, an sekirite konsa. Lè m di kòman, li di konsa. Lè m di kòman, li di konsa, m pa konnen. Lè m pale avè l, li di konsa, se e kwa pou sa mwen ye. Aprè mache, aprè dife a fini la, m kwè gen enstans k ap antre anndan la, k ap vin fè konsta pou yo wè ki kote nou te ye anndan la, nou menm nan Ralph Soulier a, nan ki eta nou te ye. Nou anndan yon ral tòl. Ki te yon depo Hyppolite te fè kite, èske w konprann kounye a yo vin yo vin pran yon lòt inisyativ yo koule dal sou tèt nou. Alò si mache a te pran dife la, se te pandan mache a t ap fonksyone pa t ap gen machann ki t ap viv. Ò anndan gen 884 tab kounye a l tounen 884 chòp. Èske w konprann sa m vle di w la? Yo vann yo leta, lè nou di nou dwe fè yon manifestasyon la nou te di nou pral nan laprès. Gen yo di nou konsa nou pa bezwen ale laprès se konnen deja. Nou te pran lè di yo pap okipe nou yo konnen deja. Pou kisa k fè yo di nou konnen deja paske gen anpil laprès nan peyi a yo fout kowonpi. Wi yo fout kowonpi. Yo fout kowonpi paske lè pèp la vrèman gon pwoblèm yo rele yo pa pran sa a kè. Yo pa fout pran sa a kè. Ok mèsi anpil. E ou menm machann sa w ap ajoute? Si jounalis vre t ap ede pèp nan peyi a gen anpil bagay ki pa t ap rive nan peyi a. Si jounalis la t on enstans ki t on sanse defansè pèp ki sot nan zantray pèp, gen anpil bagay ki pa t ap rive nan peyi a. Paske wi. Pa bliye, jounalis la se de zye pèp la li ye. De zye pèp, de zye pèp. Fè moun konnen. Men mwen, wè mwen m p ap pale. Sa m fin di a m di mesye m p ap pale plis. M p ap pale plis. M p ap pale plis. Lè pou nou te fè manifestasyon la pou nou te di konsa mache a p ap konstwi la, ral la p ap konstwi. Paske p ap gen kote vre pou yo fè chòp y ap ban nou an. Lè nou pou nou kanpe la, nou pran pil machann tal la, yo di nou pa bezwen al nan laprès. Nou pa bezwen ale, yo deja konnen deja. Men poukisa nou pa t ale nou menm? Yo pa t ap vini. Yo pa t ale non. Kot radyo Karayib? Nou t ale, kisa yo te di nou? Kisa yo te di nou pa bezwen ale? Yo pa bezwen ale. Imajine w, lè n ap gade mezanmi, sèl mache sa k egziste nan peyi Dayiti. E lemond antye konnen mache Ipolit. Lemonn antye konn mache Ipolit. Lemonn antye konn lè jou te gen 20 konbe kote se li k ede pèp, se mache Ipolit k ap ede pèp. Peyi a mizè k gen nan peyi pa gen travay, tout moun pran lachin pou yo. Tout moun pran chili pou yo eskize m. Yo pran chili pou yo sak fè sa pa gen pa gen nou menm la machann dòla nou nan pwoblèm la paske twòp moun pati twòp jèn yo pati yo ale yo va chache madanm yo yo va chache pitit yo yo va chache mari yo yo va chache manman yo menm si manman pa ka travay yo pran l la nou vin deja nou vin nan pwoblèm nou pa ka vann paske twòp moun kite peyi a men fò moun yo fon jan mezanmi fò moun yo fon jan fò dirijan yo fon jan kreye mezanmi mete ak sektè prive gran nèg yo pou ede malere nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò mezanmi Nou pa kapab ankò mezanmi fon jan pou nou M swete aprè dife a se pou jounalis vini e pou televizyon vini pou nou vin pou n al fè konsta rèl la pou wè jodi a la nou la nou menm jounalis si se yè demen lendi a vè lè inè vè lè dezè vè lè dizè ki valè kò nou t ap soti avè yo anndan M ta swete nou vini M ta swete nou vini. Donk, ki responsab operasyon an? Wi. Kòman sitiyasyon an te ye pou ou? Bon, sitiyasyon an pa t, se yon bagay ki te vrèman kawotik, men finalman nou rive nan pwen kote pou nou mete tout bagay nan lòd. Ponpye sa, ki bò l sòti? Ponpye Kafou. Men di nou non, kòman sitiyasyon an ye pou nou nan kokennchenn dife sa ki te pran la? Paske plizyè ponpye parèt, sanble-t-il nou parèt pi operasyonèl ke tout rès yo. Bon, de tout fason ou konnen, kòm abitid se konsa l toujou ye, ponpye Kafou toujou pi operasyonèl nan tout kèlkeswa andwa, kèlkeswa sitiyasyon yo rele nou an, se ponpye Kafou. Men ponpye Kafou toujou disponib e toujou prezan nan tout katastwòf k ap fèt nan peyi a. Men finalman nou rive gen kontwòl dife a? Wi, jiskaprezan nou gen kontwòl dife a. Si w ta gen yon mo pi presi ou ta ka di, se kisa l t ap ye? E mo pi presi m te kapab di, m ap di pou otorite yo voye zye plis sou ponpye Kafou paske se nou menm ki operasyonèl nan lwès la, pou tout lwès la. N ap mande plis ekipman paske machin nou yo aktyèlman, nou gen majistra jij de dwa ki fè demach 2 kamyon jiskaprezan l poko ka rantre. Men kounya la nou gen 2 kamyon disponib k ap bay sèvis. M panse kamyon sa yo kòmanse trè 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 epize. N ap mande otorite yo pou yo voye plis zye sou nou, nou menm ponpye Kafou. Dakò, mèsi. Anndan peyi sa a, n ap di prezidan Jovenel, se pa sèl depite senatè. Se wonn sant lan. Tout jwè, tout ekip, tout kategori vle jwe sou li. Radio Télé Guinée respekte règ jwèt la. Li pa atakan, li pa ka bay gòl pou ou. Ta kite yo mete Jovenel prezidan nan kondisyon yo vle mete l la, nou ta prefere kraze peyi a nèt. Premye fevriye 1802, lè Leclerc rive Okap, li di Christophe pou l ba l vil la nan 24 è. Christophe di misye tonnè kraze m. Sèl jan pou m ba w vil la, fò m redui vil la an sann. E menm sou sann yo m ap konbat ou. Sa vle di kisa? Ou konn sa k pase? Sèl jan pou yo ta mete Jovenel prezidan an Ayiti, se lè nou ta fin redui peyi an sann, e sou sann nan n ap konbat. Paske nou p ap aksepte yo vyole konstitisyon an, nou p ap aksepte yo pran nou pou yon bann enbesil, yon bann vwayou, yon bann moun ki pa konprann anyen, pou yo konprann peyi a se pou yo, peyi a gen mèt.